Sa k mouche Leta n ap pale. Pwofesè Leta, sa se machin Leta. Machin Leta. Se pa yo pase, machin. Pa gen kriminèl anndan. Se pou minis lan vin la pou l resevwa mesaj. Se pou minis lan vin la pou l resevwa mesaj. Gon ti tapajè anndan, n ap wè li pa la. Mesye, n ap pran yon ti tan pou nou wè minis lan, tande. Depite Briguel, jodi a ou la avèk opozisyon an, nan ki objektif ou la jodi a? Lè nou konsidere lavi chè k ap vale teren. Machin nan ap tann nou fini. Lè nou konsidere, pa egzanp, anndan palman ayisyen an, yon sekirite ap touche 40 mil goud. Nou panse ke pwofesè ki se, pa egzanp, ki ba l depite, ki ba l senatè, twouve l nan yon eta deplorab. E jodi a, nou klè, lekòl p ap ouvri tout tan kondisyon pa reyini. Premye pwen ki enpòtan, nou mande pa egzanp, nou gade byen, mande pou Leta pran responsablite l pou lekòl fonksyone byen ane sa. E si ke sa yo ki la, ki ekri la, yo pa respekte, lekòl p ap ouvri. Ajisteman salè. Fè tout pwofesè nome, kat debi, ajisteman salè. Tout lekòl ki twouve yo nan eta deplorab, mentnan pou ke ministè a ba yo yon lòt vizaj. Nou mande tou fòmasyon pou pwofesè yo. Nou gen yon nouvo segondè ki pa gen ni tèt, ki pa gen anyen, pa gen materyèl. Mentnan pou ke pwofesè yo travay. Menm yo, yo pa konprann li. Nou gen pwofesè SUGO yo ki travay pa janm touche. Nou gen sa yo rele tou, ajisteman salè. Salè a, yo te kòmanse bay, pa egzanp. Li pa posib, mezanmi. Lè w ap mete, ou mete, pa egzanp, yon 4000 goud. Nan 4000 goud la, li vin rete ladan sèlman 2000 goud. Yo pran ankò, yo fin met yon ti bagay, yo pran ankò. Pwofesè yo klè. Toutotan ke yo, pwofesè, kèlkeswa yo pa nome, toutotan kat debi pa respekte, salè pa ajiste, lekòl pa ka ouvè. Pou jodi a mwen menm, m pran, antanke ansyen palmantè, m pran responsablite m. E m ap mande minis Antoine Augustin lwa sou frè skolè e Kelly Bassé te pwopoze a, nou mande lwa sa a pou l soti, pou l aplike, pou l soti nan tiwa. Jodi a, reyinyon an te pou fèt nan lise Breda, yo retire l, yo vin mete l nan Vil Kanal. Men, sa nou wè la, se paske, pa egzanp, la se yon dwa prive li ye. Nou gen etik antanke pwofesè, nou p ap fè nenpòt bagay. Nou p ap anvayi. Men, si revandikasyon pa respekte, lekòl p ap ouvè. Li klè, nou p ap bay legen nan batay la. Nou p ap bay legen nan batay la. Nou p ap bay legen nan batay la. Nou p ap bay legen pou pwofesè yo. Viktwa final la, se pou pwofesè yo li ye. N ap mande paran yo. Minis lan gen lè gen yon lekòl prive de leta, li gen yon lekòl piblik. Lise yo mande, gen lòt mande 5000 goud, 4000 goud. Men sa m ap di, yon direktè pa gen dwa, pa gen dwa fikse pri pou pen nan lekòl yo. Li gen yon direksyon depatmantal ki wòl li, li gen yon je sou tout lise yo. Men m pa gen pwoblèm, desizyon an pran twò ta. Se lè pa egzanp li fè enskripsyon, minis lan di pou lekòl peye 1500 goud. Dezyèm ankò, m panse ke jodi a, lekòl kay frè, kay frè an premye, kay mè, leta di lekòl gratis, gratis. Non sèlman lokal yo se pou leta yo ye, Yon ti elèv nan premyè ane peye 30 000 goud. Meride, yo peye prè de 4540 dola ayisyen, se di prè de 20 000 goud. Nou mande minis lan pou l poze pwoblèm sa a anndan lekòl Konkòd Pwogreganis yo. Yo fè sa yo vle. Èske yo menm, se lekòl prive yo ye, oubyen se lekòl leta yo ye? M ta renmen konnen sa. E m mande minis Augustin pou ke lwa a te fin vote deja, li te pibliye, lwa sou frè eskolè a, mentnan pou ke l aplike l, pou ke paran yo e rale yon souf. Men jodi a, nou vin la pasifikman. Men nou panse, nou gen pou nou retounen ankò, bagay la p ap fèt konsa. Se tout pwofesè pral reyini, ki pral kanpe. Paske tout moun k ap fè kou nan lekòl prive yo, se nan leta yo ye. Mouvman ap entansifye. Sa se kòmansman yo avangou. Jodi a. Sa se yon avangou nou bay. Si revandikasyon yo pa respekte, lekòl p ap ouvè. Mèsi. Sa se yon avangou. E jan nou sot tande ansyen palmantè a sot ap di l la, nou menm nou gen degaje yon sinèji antre diferan platfòm sendika yo, antre tout anseyan ki gen nan depatman Nò la, pou nou di ke gen bagay ke nou p ap ka kontinye demere nan yo. Lè n ap gade ke se pwofesè ki se prensipal moun ki fòme, prensipalman minis lan ki la, diferan direktè depatmantal yo ki ap fonksyone ansanm avè l yo, ki fòme diferan kad ki genyen nan sistèm nou genyen k ap fonksyone la, enben n ap gade depi bon tan, anseyan pa janm jwenn yon konsiderasyon ki espesyal. E lè n ap konsidere tou ke tout pwogram diferan gouvènman ki pase la yo se kraze lekòl li ye, enben kounye a nou menm anseyan ki nan depatman Nò nou deside nou di ke sètase. Sètase paske nou pa ka kontinye ap rete la, n ap jemi nan mizè nwa sa. Imajine w yon pwofesè ki gen anviwon 5, 6, 7, 8, 9, 10 an ap travay ansanm avèk Leta ki pa janm nome. Kenn konsiderasyon. E nou te di l talè an, nou fini pa imajine ke lekòl ti pa ti pa, lekòl pa ka tann n ap fè chimen l ansanm avèk nouvo minis sa ki la. Paske se menm gouvènman an k ap fè acheminman ki genyen la e ki mete n nan yon kondisyon pou n toujou rete nan sitiyasyon nou ye a. On mo dòd, on mo dòd, e m ap di l an pasan. Pwogram Biden nan, li gen prè de 100 pwofesè ki pati nan depatman Nò a. Tout chèk sa yo, m kapab rete nan tiwa nan biwo edikasyon. Mentnan, m panse ke yon kad ranplasman, pa egzanp, bagay ki fasil li ye. Ou mande dosye, moun ki gen pwofil yo, kalifye yo, ou nome yo. E sa ke m panse. E dezyèmman ankò, gon gwoup pwofesè ki gen lèt nan men yo, lèt nominasyon nan men yo, oubyen yo pa janm ka touche ti malere yo. Pa egzanp, m konnen yo rele bab k ap travay nan lise Breda, li gen katran avè yon lèt nan men l. Mis lan pa janm nome yo. Gon bann pwofesè tou ki mouri, ki al Etazini avèk viza ki rete. Tout chèk yo la. E nan diferan direksyon depatmantal. Mentnan nou mande pou minis lan pran responsabilite l pou ke nou met tout pè sa yo. Ni moun ki an klas ki genyen, pa egzanp, yo gen 10 an wi, anndan lis pa janm nome non. Gen de sipleyan ki pa janm nome non. E dezyèmman ankò, lè yon moun sipleyan lise, se yon staj li vin fè. Gen sipleyan ki fè, pa egzanp, 13 an, 14 an, Leta pa janm titilarize yo. Men jodi a, nou mande minis lan, li pa gen pale anpil, li pa gen fè chèlbè, li pa gen met, pa egzanp, yon radyo ki te poze mentnan pwoblèm yo ki genyen anndan edikasyon an. Sa li trè enpòtan avan lekòl la ouvè. Ban m di nou yon bagay, tout moun konnen mwen menm m pa agresif, men m panse nan sans sa. Mwen je le di, si sa yo, lansanm de yo pa respekte, lekòl p ap ka ouvè. P ap ka ouvè. E ankò, lè nou la, nou 2000, nou 3000. E n ap pran lari a pou nou bloke. Sa se yon avangou! E pa sèlman lekòl, lè yo di se lekòl, ou pa di tout lekòl nèt, leta. Tout lekòl. Tout lekòl an jeneral. Nou pa bay li genyen nan batay la. Nou pa sede pou asasen yo. Viktwa final la se pou pwofesè yo. Mèsi.